Nou, pa bèl tèm sa a ki se simen pou yon rekòlt ki p ap peri. Nou tire sijè sa a pou ou aswè a. A rappeler que l'évangéliste Wesley a fait un très bon travail ce matin. Li tèlman pran yon ang ki tèlman enpòtan nan Galat, kote lapot Pòl t ap pale de semans enkoriptib e semans kòriptib. Il a pris les Galates 5, 22, ki vrèman etale ke les bénédictions spirituelles ke Bondye kite pou nou, te ba nou kòman pou nou simen. Men mwen menm aswè a, byen ke gen anpil lòt predikatè k ap pase nan tout semèn nan e yo chak petèt kapab pran yon ang nan tèm nan pou yo tire yon sijè. Sijè mwen vle trete avèk nou nan meditasyon nou pou aswè a, li di, Bon zèv nou yo fè nou sere nan galata Bondye. Bon zèv nou yo fè nou sere nan galata Bondye. N ap li tèks sa a pou ou, ke nou abitye avè li, nan 2 Korentyen, chapit 9. 2 Korentyen, chapit 9, n ap kòmanse nan vèsè 6 la pou n rive nan 8 la. Sonje sa byen, moun ki simen ti kras va rekòlte ti kras. Moun ki simen anpil va rekòlte anpil. Se pou chak moun bay jan yo te deside nan kè yo, san yo pa regrèt anyen, san moun pa bezwen fòse yo, paske Bondye renmen moun ki bay ak kè kontan. Bondye menm gen pouvwa pou l ban nou tout kalite benediksyon an kantite. Li fè sa pa sèlman pou nou ka toujou genyen tou sa nou bezwen, men pou nou ka gen rès ki rete pou n fè tout kalite bon zèv. Se sa menm ki ekri nan liv la, Li bay moun ki nan nesesite yo san gad dèyè. Sijè aswè a, ki sa n di ankò? Bon zèv nou yo fè nou sere ki kote? Tout moun ki konn mo Galata sa a, leve men nou pou m wè. O, m panse mwen ki te Latibonit ki te konnen l. Galata, pou moun ki sot Latibonit menm jan avè m yo, se yon espas nan kay la ki anlè, menm si kay la pa gen de nivo, men w ap toujou jwenn li, li devan nan kay la, kote yo kapab mete engredyan, mayi, pwa, pitimi, diri, tout kalite bagay, yo mete yo nan galata. Se yon fason, gon lè ka rive, ka gen yon move tan, ka gen dizèt, ka gen famin, ka gen yon pwoblèm kèlkonk, enben se yon kote yo sere pou lè yo bezwen pou yo pran. Se kòmsi se yon bank yo mete kache sa yo gen bezwen. E si n t ap di sijè a an fransè, se nos bonnes œuvres nous font épargner dans la banque de Dieu. Frè m ak sè m yo, aswè a, nou gen sèlman de pwopozisyon apati de sijè sa e tèks sa ke nou chwazi pou ou. Premyè pwopozisyon an, se ke bòn zèv nou yo, bon, nou jwenn benediksyon depi sou latè a. Bon zèv nou yo fè nou jwenn benediksyon depi sou tè a. E dezyèmman, bon zèv nou yo, yo fè nou jwenn benediksyon Bondye nan letènite. Se sou de pwopozisyon sa yo aswè a nou pral chita ti meditasyon ke n ap fè pou tèm sa, sou sijè sa egzakteman, ki di ke bon zèv nou yo se sere nan galata Bondye. Nou tout konnen deja, pa gen anyen ki pou lèzòm, pa gen anyen ki pou nou, tout sa nou genyen, se pou kiyès li ye? La terre et ce qu'elle renferme, tout sa k ladann se pou kiyès? Si se pou Bondye, kiyès nou ye nou menm? Nou se dè jeran. Nous ne sommes pas des propriétaires, nou se dè jeran k ap jere les affaires de Dieu. Lè Bondye pèmèt ke nou genyen kichòy, lè Bondye pèmèt ke nou gen yon sitiyasyon ki ale byen, faudrait-il que nou menm an retou nou fè bòn zèv avèk tout sa Bondye ban nou yo. Se vre, anpil moun di ke Bondye bay, Bondye pa konn pataje. Cela n'existe pas. Bondye pa t voye nou sou tè a pou n viv dans l'opulence. E se sa k fè la doktrin k ap preche prèske tout kote, doktrin de pwosperite a, pa gon kote w ap wè li nan Bib la, nan pawòl Bondye. Men, Bondye beni moun an retou pou yo kapab fè bòn zèv. Pwovèb 19 vèsè 17, le sage, li di, celui qui témoigne de la bonté au petit prête à Jéhovah qui le récompensera pour ce qu'il fait. Nòmalman, nou gen de kwa, nou gen kapasite nan tèl domèn, Bondye beni nou, kay nou, fanmi nou. Benediksyon sa a, nou pa gen pou nou kenbe l pou kont nou. Lè Bondye pèmèt sa rive, ou menm an retou, se pou rejayi l sou pwochen w yo, sou moun ki bò kote w yo. E lapot Pòl, li di, non sèlman ou dwe fè bòn zèv yo a tous, kèlkeswa moun li ye a, men dabò, nou konn kisa l di? M kwè frè Wissy te li tèks sa pou nou nan Galat maten an. Men dabò avèk frè nan lafwa yo. Ou di mwens avèk les frères et sœurs, paske nou p ap tèlman wè medam yo nan Bib la, paske otrefwa yo pa t vrèman konn konte yo. D'abord avec les frères dans la foi. C'est pourquoi Dieu nous demande de supporter les uns les autres, nous qui sommes réunis dans sa famille, nou menm nou dwe ede youn lòt. N'oublie pas, au premier siècle, la première église, il n'y avait pas d'indigents. Tout moun te prèske sou yon pyedestal. Kisa yo te fè? Yo te konn vann tout sa yo genyen. M pa mande w pou al vann tout sa w genyen non jodi a. Non, m pa di w pou al vann kay ou a, pou al vann machin ou an pou pote ba moun. Men, omwen, nivo eka ki dwe gen nan asanble nou yo, n ap gade jodi a, sa pa ta dwe fèt. Pafwa, eka de posesyon yo tèlman gran, ou jwenn klèb ki fèt anndan asanble yo. Gen club des possédants, des clubs des intellectuels, club des illettrés, club des pauvres. Èske anndan fanmi, nan asanble Bondye a, l ta dwe konsa? Non. Mes frères et sœurs, Il faut voir les bénédictions de Dieu comme yon mwayen pou nou rejayi, hein, sou lòt yo, fè bon zèv. E lèv ke Bondye ap pale yo, pa sèlman an ajan, se pa bay kòb sèlman on moun ou ka depane pou fè bon zèv yo. Bon zèv yo vle di ou ka mete tan ou disponib pou lòt moun. Talan ke ou genyen, kapasite, aptitid ke ou genyen, sa Bondye mete nan ou, kòm sa w ka fè, ou ka ede moun avèk yo. Paske m ap di nou yon bagay. Nou sonje ke la vrè relijyon, nou konn kisa l ye? Ezayi di l. La vrè relijyon, moun ki di yo espirityèl yo, c'est d'aider les pauvres. Dieu pran plezi nan de kalite moun ke pou nou ede, les veuves et les orphelins. Paske m ap di nou klèman, ou ka wè w fè tout sa w gen pou fè, men si lanmou Bondye mete nan ou a pou te fè bòn zèv sa yo anvè les déshérités, les nécessiteux, Jezi ka menm ou rive li di w pawòl li prepare pou l al di yon seri de moun yo. Mwen te grangou. Kisa l ap di? Mwen te grangou. Mwen te toutouni. Mwen pa t gen kay pou m rete. L ap di anpil moun sa. L ap di anpil moun sa. Ki zèv ou simen? Èske se bòn zèv ki pou aleje lavi yon moun, aleje pèn ni? C'est vrai, nous sommes dans un pays ici où nous avons tous la possibilité de travailler. Mais n'oublie pas, nous avons des familles qui sont restées en Haïti. Haïti, on dit que c'est le pays le plus pauvre de l'hémisphère. Pa menm quart monde nou pa ye. Yo te konn rele nou tiers monde, men nou pa menm nan quart monde kounye a. J'espère que vous avez au moins, menm si ou gen de pitit mari w isit, oubyen madanm ou isit, men ou gen yon ti nyès, ou gen yon ti neve, ou ka peye lekòl pou yo. Ou ka pèmèt ke yo siviv. Paske tèlman gen yon sitiyasyon de famin ki nan peyi a la, li pase, li te 4,5 milyon de moun ki an ensekirite alimantè, jodi a li prèske nan 5 la. 5 milyon sou 12 milyon, nou konn wè, nou wè ki pousantaj la? Alors que il y a des gens qui amassent, qui amassent, qui amassent, qui amassent des trésors, des biens, alors que yo gen kòb labank ki monte byen wo. Èske se Bondye ki mande l konsa? Men non. Èske n ap simen pou nou rekòlte? Hein? Laissez-moi vous dire, Jezi tèlman mete enpòtans nan bay, nan bòn zèv ke n ap fè. Nou sonje sa l te di nonm rich la? Nonm rich ki te vin kote l pou mande l sa pou l fè pou l sove a. Li te fin di l tout bagay, apre li di, ale, vann tout sa w genyen, separe yo avèk pòv. Li difisil, wi, pou fè. Li difisil. Men, kisa l di misye apre? Fin fè sa, epi w a gen yon trezò ki kote? Nan syèl la. Mes frères et sœurs, nou pa vini pou nou rich sou tè a, paske les bienfaits de la terre sont éphémères, yo gen pou yo pase. Men chak sa Bondye pèmèt ke nou genyen, se pou nou pataje yo avèk lòt moun. Si nou genyen de rad, se pou nou bay lòt la ki pa genyen. Si gen yon moun se nan machin ni l ap dòmi, l'autre jour j'ai constaté ça, nan yon andwa m jwenn yon dal moun k ap dòmi nan machin, alò ke nou konnen ke gen de moun ki gen kay, ki gen chanm ki fème. Mwen konnen sa. Men èske gon yon sèvitè ki di kòfrefò pa swiv kòbya? Èske nou konprann sa l di a? Kòfrefò pa swiv kòbya. M pa janm ko wè yon nèg ki te gen yon kòfrefò ki gen tout kalite lò, dyaman ladan li, epi lè l nan kòbya la, y ap trennen kòfrefò a dèyè l. Pa gen anyen nou prale, e se sa k fè sa Bondye ban nou yo, sa Bondye pèmèt ke nou genyen yo, se pou nou simaye yo, se pou nou pataje yo avèk ceux qui en ont besoin. Paske sinon sa, nou pa fè travay ke Bondye voye ban nou pou nou fè a. Paske il faut dire ke anpil moun ki pa konnen Bondye, y ap fè zèv. Maten an m te di nou ke il y a des philanthropes. Gen anpil moun k ap fè byen. Men se la motivation. Men nou menm, nous avons été choisis par Dieu pour de bonnes œuvres. Zèv yo pa sove nou. Pa gen zèv, pa al fè manje pote nan prizon, al wè maladi lopital, se pa sa yo ki sove w. Men otomatikman ke nous sommes sauvés, nous sommes appelés à faire de bonnes œuvres. Se otomatikman l vini. Se pa yon bagay ou pral fòse fè. Bay la, se pa yon bagay w ap fòse fè. Pataje a, se pa yon bagay w ap fòse fè. Se ak kè ouvè, ak kè kontan w ap fè li, paske w konnen se Bondye ki mande w sa. Lanmou ke Bondye mete nan ou a, li pèmèt pou fè sa. E lè konsa, nan zòn ou rete a, nan kote w rete a, p ap gen moun ki nivo sa a epi lòt la anba. Je le dis souvent, ce qui se passe chez nous actuellement, se pa yon fruit du hasard li ye. Non, ce n'est pas le fruit du hasard. C'est quelque chose qui a été planifié, ki pran, ki grandi, ki grandi. Se yon semans yo simen epi k ap grandi, k ap vini, k ap monte. Lè nan yon seri de andwa, gen yon seri de timoun ki pa gen dwa al lekòl, kote yo rete a, labou kochon fè men on sèl avèk yo. Moun sa yo, yo gen yon fason yo gade yo, epi lòt ki anlè yo, yo menm y ap byen mennen. Kòman w vle ke pou demen, menm timoun sa yo ki nan lari k ap siye machin ou an, se yo k ap vin pwente yon zam sou ou? Izo, Lanmò 100 jou, Babekyou, yo pa yon aza. Nou kreye yo. Nou kreye yo pandan n ap anpoche les biens de la terre pou nou mete yo pou kont nou, nou minimize yo, nou meprize yo, epi boum! Yo eklate sou nou. Kounye a se yo k ap kidnape nou, mande nou dè milyon. Men nou menm, antan qu'enfant de Dieu, ki a l'amour de Dieu en nous, nou konnen ke nou dwe pataje. Timoun ou wè k pa al lekòl ki sou katye w la, apwoche paran l, mande l poukisa l pa al lekòl, ki difikilte l genyen, epi ou menm si w ka lonje men, si w ka ede, pou ede. Se sa k rele simen an wi. Se sa k rele pou simen pou des couronnes incorruptibles. Frè m, sè m yo, depi sou latè, bon zèv w ap fè yo, Bondye ap beni w depi sou tè a. Paske lè w ede, lè w bay tan w, lè w itilize don ak talan, kapasite, aptitid ke Bondye ba ou yo pou w ede kominote w, pou w ede moun endividyèlman, pou w fè rejayi sa w genyen an sou lòt moun, depi sou tè a, Bondye ap beni w. Sonje kisa Jezi di. Tout moun ki bay yon sèvitè l yon dlo frèt, yon vè dlo frèt, sèlman, sa sèlman, wè li redwi l yon vè dlo frèt. Nou konn kisa l di? Moun sa a, l ap beni n. L ap beni n ann abondans. Nou sonje istwa sa yo te rakonte? Yon jèn gason ki te nan yon wout, solèy la cho, epi li wè yon ti kay de lwen, li apwoche epi li wè yon fiyèt alepòk, epi li te mande l yon vè dlo. Non sèlman fiyèt la pote yon vè dlo ba li, men l te pote yon vè de lè tou ba li. Aprè dèzane, fiyèt sa a ki vin devni yon grand dam, li grandi e li gen yon maladi, yon kansè. E l te twouve l nan posiblite pou l opere, men kontakte plizyè chirijyen, vrèman, yo pa t gen kapasite pou te fè operasyon an. E sètensi ke te gen yon chirijyen ki te refere l avèk yon lòt chirijyen. E lè l rive nan lopital la, yo pran l an chaj, rantre nan sal operasyon avèk li, epi chirijyen an opere l e tou sè pase kòrèkteman. Epi, aprè, ou konnen, fòk yo pote adisyon an ba ou, fòk yo pote konbyen kòb ou bezwen. Paske ou mache tout kote, ou pa ka jwenn solisyon, epi ou jwenn yon moun ki rezoud pwoblèm sa a. Epi lè a pa tann, manman, papa la, epi doktè a jis lonje yon papye ba yo. Epi doktè a ale, lè yo ouvri l, yo panse yo pral wè yon sòm kalamite dajan ke doktè a pral mande pou operasyon an. Nou konnen kisa doktè a ekri nan fèy papye a? Imajine kisa doktè a ekri nan fèy papye a. Un verre de lait. Un verre de lait. Aprè plis de 25 an, nou wè kote yon bon zèv, e se sa Jezi pral di a, yon moun ou bay yon dlo, yon vè dlo, ou pa konn ki kantite benediksyon ke Bondye sere pou ou. Sonje ke benediksyon Bondye yo, yo ka nan twa fason. A kou tèm, a lon tèm e dan letènite, se ke nou ka rele a lon tèm. Èske nou raple nou istwa sa a ke nou sot li nan 2 Wa 17 la? Eli ke Bondye te voye al di wa Akab, p ap genyen lapli ki tonbe pandan twazan nan peyi a. Epi Bondye di misye, ale kache bò Jouden an, m a va fè kòbo yo pote manje ba ou. Efektivman, jan Bondye di a l fèt. Lè tòran an fin sèch, Jouden an sèch, Bondye pale avè l ankò, li di, m ap voye w kay vèv Sarepta a, paske m pale avèk li pou l resevwa w lakay li. Lè Eli rive, efektivman, Eli wè pòv vèv la. Li apwoche l, li di, Al ban mwen yon ti dlo. Lè dam nan vire pou l al pran dlo a, li di, Vini! Al fè yon ti pen pote ban mwen. Vèv la di, Mesye, sèl yon ti farin m gen la avèk yon ti lwil pou m al fè yon ti pen pou mwen menm ak pitit gason m nan, apre pou n al kouche pou nou mouri. M imajine jodi a la, yon moun ta parèt lakay nou epi nou pa gen anyen menm, se yon sèl ti bagay la nou gen pou nou manje, epi moun nan ta di al fè manje pote ban mwen. Nou t ap di, mesye, ou t ap ri m. E pa konsa nou t ap di? Ou t ap ri m, mesye. Men, pòv vèv la efektivman al fè de mèm ke pwofèt Eli di l. E sa k vin rive? Nou konn ki sa k rive? Istwa a di, bòl la pa janm manke farin. Sa a se la benediksyon imedya, a kou tèm. Lwil la pa janm fini jiskaske lapli vin tonbe. Benediksyon a mwayen tèm nan, nou konn ki sa l ye? Pòv vèv la gen yon sèl pitit gason l, tonbe l mouri. Tonbe l mouri pandan Eli nan kay la la. Epi Eli di, pote pitit gason an ban mwen. Li monte anlè chanmòt la avèk li. Li priye Bondye, l kouvri pitit gason an, epi lavi retounen an li ankò. Wè, lè w ospitalye, lè w konn resevwa moun lakay ou, ou konn kisa Labib di? w ap resevwa menm zanj lakay ou. Èske nou konn sa? Jodi a, bon, e pa, sitiyasyon vin fè moun pa bay moun dòmi lakay yo ankò. E pa vre? Sitou ann Ayiti kounye a, tèlman moun yo pè, yo pa bay moun dòmi. Men lontan m konnen ke depi yon moun de pasaj, kèlkeswa moun nan, li ebèje l lakay li. E w a sezi, w a wè, w a resevwa zanj Bondye lakay ou lè w ospitalye. Qu'est-ce qui s'est passé avec Abraham? Vous vous souvenez? Gen twa mesye ki debake kot Abraham. Abraham kouri vin kote yo, di, O, mesye, vini, rantre. Ban m ba nou dlo pou nou lave men nou, pou nou lave pye nou. Ban m al fè yon ti manje pou nou, ban m al fè gato pou nou. L al pran yon bol ti bèf, li touye bay mesye yo. Ospitalite, angouman ke Abraham te devlope a, enben, Senyè a wè sa. Li beni Abraham. Li di Abraham, m ap fè w papa yon pakèt moun, yon bann nasyon, w ap beni. Moun k ap vin apre w yo, y ap beni. E sa Abraham pa t espere, ke lasyans pa ka konprann tou, il a eu un enfant, nou konn a ki laj? Il avait 100 ans. Abraham a eu cet enfant. Benediksyon Bondye yo, depi sou latè n ap resevwa yo. Paske nou mete nou nan kondisyon pou nou fè bon bagay, pou nou fè bon zèv, pou nou aji byen. Semans n ap pwodui yo, don n ap ba yo, se bon bagay, bagay ki fè kè Bondye plèzi. Men si se èn nou gen nan kè nou, si se tout koukouy klere pou je w n ap fè, enben, nou pa panse ke nou va jwenn bon donn, rekòlt la p ap bon, paske ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Frè m ak sè m yo, Bondye voye nou sou latè. Nou menm ki la a, li fè plan redanmsyon, nou rantre nan plan, li chwazi nou, nou tounen pitit li ankò. E depi nou vin pitit Bondye, nou gen lanmou Bondye nan nou, nou fè de bòn zèv pou Bondye kapab beni nou. Frè m ak sè m yo, non sèlman Bondye beni nou sou tè sa a, men l ap beni nou nan letènite. Pi gwo rekonpans, pi gwo benediksyon ke Bondye fè a nou menm, nou konn ki benediksyon l ye? Kiyès ki ka imajine ki benediksyon l ye? Avan tout lòt bagay, Bondye fè plan redanmsyon an, li ban nou le salut. Le salut, c'est la plus grande des bénédictions, le plan de la rédemption, se pi gwo bagay ke Bondye pa fè pou lòm, paske, comme je l'ai toujours dit, Bondye gen kapasite pou l te elimine lòm sou tè a, epi l te fè yon lòt bagay. Paske Dye, li fè lòm pou l te kapab jwenn glwa li nan lòm. N'oublie pas, la désobéissance de nos grands-parents, à savoir Adam et Ève, li vin chanbade tout bagay nèt. Nou te eran, sa e la, vagabonde, n ap viv selon pwòp volonte pa nou, men Bondye fè plan redanmsyon an. Et qu'est-ce qu'il a fait? Il a consenti de grands sacrifices, comme il nous aime, il nous donne son Fils unique Jésus, ki te dwe vini pou l mouri nan plas nou. Il s'est substitué à notre place, il s'est donné. Il est mort à la croix pour nous sauver. C'est la plus grande bénédiction ke Bondye ban nou. Pandan nou sou tè a, n ap evre, n ap travay, n ap fè bòn zèv. Sonje ke nou gen anpil kouwòn k ap tann nou nan syèl la, nan letènite. Lapot Pòl enimere tout kalite rekonpans oubyen kouwòn k ap tann nou nan syèl la, sinon nan letènite. E tèks ki mye plase pou di sa, se 2 Korentyen, 2 Korentyen, 1 Korentyen 9 la, vèsè 24, 25. Nou jwenn tout kalite kouwòn k ap tann nou. Se sa k fè nou menm k ap travay, nou menm k ap fè bòn zèv pou Bondye, pa janm sispann. Ne nous lassons pas de faire le bien. Parce que dans l'éternité, Dieu nous réserve des couronnes et ils sont multiples. Kouwòn yo anpil. Gen kouwòn endestriktib. Hein? Nou menm ki nan kous la, nou menm ki nan batay la, lavi kretyèn nan se yon batay, se yon konba li ye, lè nou kenbe jiska lafen, n ap jwenn kouwòn endestriktib la. Nou gen eritaj daprè 1 Pyè 3, 1 Pyè premye vèsè 3 a 4 k ap tann nou. Hein? Nan syèl la. Bondye rezève pou nou. N'oublie pas que tout sa w fè, Bondye pran nòt, tout sa w fè, Bondye mete yo nan kalandriye l, e aprè lè w rive nan letènite beni an, depi nan nòs anyo a, Bondye ap kòmanse rekonpanse nou. Paske kouwòn yo, se kiyès ki pral mete yo, jan chante a di l la, se Jezi k ap mete yo li menm nan fwon nou. Nou gen la couronne de justice. Sonje ke lapot Pòl di, j'ai combattu le bon combat, j'ai gardé la foi, j'ai achevé la course. Désormais, la couronne de justice m'est réservée, non seulement à moi, non sèlman a li menm, men avèk nou menm tou, k ap kenbe, k ap gade. La couronne de gloire, l ap tann tout moun nan jou Senyè a. E sèten kòmantatè biblik menm di ke la couronne de gloire, c'est la présence même de Dieu. Quelle grande bénédiction quand nous serons auprès de Dieu. L'éclat de Dieu qui brillant. E se sa k fè Jésus a eu à dire, pa ranmase richès kote wouy ka wouye sou tè a, hein, kote vòlè ka vòlè, men ann nou ranmase richès nan syèl la kote vòlè pa ka vòlè, lawouy pa ka woule, k ap gon ekla. C'est la couronne, hein, de gloire qui sera resplendissante par la présence de Dieu. Et il y a la couronne de joie, la couronne de vie. Tout sa yo, yo rezève se rekonpans pou nou menm k ap travay pou Bondye. Nou nan liv Grandir dans la foi, n ap pale de premyè leson sa a n ap wè depi kèlke dimanch, don nou yo ak talan nou yo. Èske nou konnen gen anpil rekonpans pou moun ki itilize don ak talan ke Bondye ban nou yo? E se sa k fè nou di tout moun ki vin kòm obsèvatè, se moun ki pran sa Bondye ba li a, l fouye yon tou, li mete l. E Bondye gen pou l mande w kont paske w pa t fè anyen travay. Lè w resevwa kado sa ke Bondye ba ou a, kèlkeswa sa l ye, ou fè l travay. E lè w fè l travay, se pou avansman wayòm Bondye a, se pou edifikasyon pèp Bondye a. Nou genyen kouwòn ki rezève pou nou, nou gen rekonpans nou pral jwenn nan syèl la. Mes frères et sœurs, simen enpòtan, men jan evanjelis la te di l maten an, ki kalite e ki kantite. Lapot Pòl di nou, moun ki simen ti kras, sa l ap rekòlte? Ou plante de, ou simen de grenn mayi, ou pa ka konnen ke ou pral jwenn yon dyakout mayi. E se sa k fè, apot la di nou, pa janm sispann fè byen. Pa di m te fè sa epi moun nan rann mwen yon engratitid. Non, pa di l. Paske la motivation de nos œuvres yo konte pou Bondye. Jezi di konsa, sa w ap fè a, fè l avèk tout kè w. Pa fè l pou fè mativi, pa sonnen klòch. Paske sa men dwat bay, men goch pa bezwen konnen l. Gen de moun li fè yon zèv avè w, men tout moun te gentan konn sa. Jezi di moun sa deja jwenn rekonpans li, paske sa pa konte pou Bondye. Frè m ak sè m yo, ne nous lassons pas de faire le bien. An nou simen bon grenn. An nou simen paske rekonpans nou yo dabò sou tè a e yo dans l'éternité. Pwojè ke legliz la genyen an, nou tout efòse nou, nou kontribye, nou bay. Men toutotan nou ka fè efò toujou, se pou nou fè li. Paske il n'y a pas seulement lokal la pou yo achte. Nou gen lòt bagay pou nou fè. E a chak fwa nou kontribye, se levanjil Bondye a k ap pwopaje, k ap fè plis wout. Yo di zwazo pa al nan lagè, men l voye plim ni. Nou konn konbyen moun ki bay tèt yo pou y al evanjelize, pou yo deplase? Men ou menm, lè w kontribye pou voye yon moun ale. M konnen gen yon pwojè konsa ki ann Ayiti pou yo rekeyi des dons pou yo kapab voye moun al nan yon seri de peyi al evanjelize. Lè w kontribye, e ne pa janm di ke sa w ap fè a li twò piti. Gen de moun ki pa bay, gen de moun ki pa aji, se paske l panse ke non, li, sa twò piti pou l fè, pou l bay. Men non. Kòb nou te bezwen an, se yon sèl moun ki te siyen ki te bay li? Non. Se nou tout ki te kontribye, dola, 2 dola, tout bagay ki pou te fè sòm sa a pou nou te bay li. Men il y a beaucoup à faire encore. Pa janm sispann, frè m ak sè m yo, paske rekonpans Bondye yo gran, non sèlman sou tè a, men nan syèl la k ap tann nou. Pa janm sispann. E apot la, li rive pou l di nan vèsè 8 la, nan 2 Korentyen 9, 8 la, li di, Bondye ki mande nou pou nou bay ak kè kontan, paske la façon de donner, m te pale de sa yon fwa deja nan yon sijè sou lanmou. La façon de donner, la motivation de donner, se sa k konte pou Bondye. Ou ka bay 10 000 dola la, motivasyon ki fè w bay li a, èske w konnen li pa itil anyen pou Bondye? Se vre, li pral regle yon kichòy, men li pa itil anyen pou Bondye. Paske Bondye di konsa, li renmen moun ki bay avèk kisa? Avèk jwa. Pa fòse w, pa kite moun kontrenn ou. Paske si w pa bay li avèk kè jwa, avèk kè kontan, li pa siyifi anyen. Si w ap fè yon bagay pou yon moun, pa fè l paske w ap atann yon bagay an retou. M ba w sa pou m ka resevwa tèl bagay. Non, Bondye pa sèvi konsa. E se sa k fè jodi a la gen anpil moun yo vin kreye yon Bondye ke pèsonn pa ka konprann, pote sa a bay Bondye, epi Bondye ap ba w tèl bagay. Non, Bondye pa fè sa avèk moun. Et Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à vos besoins. W ap toujou genyen pou satisfè pwòp tèt ou, et vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. W ap genyen de kwa. E se sa k fè mwen te vin konnen ke j'ai le don de libéralité, se aprè yon egzamen m te pase. Ou wè lè w gen don de libéralité, se sa ki vin lakay ou. Bondye ba w de kwa, non sèlman pou ou menm, men l ba w de kwa pou ede lòt moun. E se nan sa Bondye pran plezi. Se nan sa, mwen m gen lenpresyon gen anpil moun ki pa kretyen, ki konnen benediksyon ki genyen nan bay ki pran n plis pase kretyen. M ap di nou, anpil filantwòp ki genyen nan mond la, yo pa kretyen non. Nou konn sa? Anpil moun k ap fè zèv. Petèt, la motivation qui les anime, li kapab pa jwenn apwobasyon kot Bondye, men yo fè, yo fè l. Paske sa w pral bay la, Bondye konn anndan tout moun, li konn kè, li konn motivasyon, li konn kijan ou pral bay. Si w pa bay li ak tout kè w, ou pa fè anyen. Frè m ak sè m yo, gen benediksyon pou moun k ap bay. Pa janm sispann bay. Pawòl la di, fè byen tout tan w kapab. Tout tan w kapab, fè byen ak tout moun, e sitou avèk les frères et sœurs dans la foi. Pa dwe gen yon eka, pa dwe gen yon eka ki vrèman long nan asanble nou yo. Lè m di nou sa, mwen, se paske m konstate, pa bò isi a non, mwen menm, paske kote m soti a, m konn anpil eka ki genyen. Alò ke yo di w y ap imite premyè legliz la. Gen de moun se inifòm yo fè pou yo vin legliz. Alò ke gen youn ki kanpe devan klozèt li, li pa konn kisa pou l chwazi. Nan menm asanble a, èske l ta dwe konsa? Non. Sa Bondye ban nou yo, yo pa pou nou dayè, se jere nou pou nou jere yo. Enben, lè l ban nou yo, se pou nou pataje yo avèk lòt moun. Se pou nou simen e rekòlt nou yo, non sèlman y ap sou latè a, pandan ke nou la a, men n ap resevwa yo nan letènite beni. Paske premye bagay Jezi pral di nou, bon e fidèl sèvitè, rentre dans la joie de ton maître. E se pi gwo benediksyon sa a, lè nou pral nan nòs anyo a, lè nou pral nan le bema de Christ, paske les croyants ont aussi le jugement. Kwayan yo ap jije. Yo p ap jije devan le grand trône blanc. Yo deja kite jijman sa a. Men nous aurons nous-mêmes notre jugement. C'est le jugement pour les récompenses ke yo rele le bema de Christ. Frè m ak sè m yo, simen pou yon rekòlt ki p ap peri. E lè konsa, Bondye ap kontan e l ap rezève benediksyon non sèlman sou latè a pou nou, men jiskan letènite. Ke Bondye beni nou.